atikile pou ka lage. Zanmi Facebook, zanmi WhatsApp, Twitter, Instagram, zanmi YouTube, jodi a m vle atire atansyon nou sou yon pwoblèm grav ke nou genyen nan endistri rap isit a Wanament. Yonn nan bagay ke m plis anvi di, pa gen okenn fason ke ou ka kache verite. Ou pa ka fè anpil tan nan kache verite. So, sa k pase? E n ap jwenn ke se swa animatè, pwomotè, nou jwenn DJ yo tou, ki anpil fwa ap mennen rap la nan yon move direksyon m panse, ki pa o pwofi de atis k ap fè efò oubyen atis ki kapab tout bon yo Wanament. E nou ka remake mwen menm ke m pa pale anpil, m pa pale souvan. Petèt sa pa nan jan m. E anpil nan nou konnen tout travay ke m fè nan game nan. E m toujou gen yon sèl flanbo ke pote rap kreyòl la ale pi lwen. Men, m santi ke moun kòmsi ki ta dwe la pou sa yo, ki ta ka fè tout yon seri de bagay, m panse yo menm y ap fè yon lòt travay, y ap fè yon travay zanmitay. Petèt mwen menm ke m pa twò rete sou sa, paske jan ou wè m sot di nou an, pa gen okenn jan ou ka kontinye kache verite. Kèlkeswa kote ou ta ka chwazi mete yon limyè, monchè, anfen, nenpòt jan, limyè ap toujou rete limyè e pa gen okenn fòs ki ka rete l, keseswa fòs tenèb. Anfen, sa k pase? M remake ke Patizan te lanse yon pwojè ki se yon kolabo, kote l di konsa ke ane a pa kab fini pou n pa lanse yon bagay, epi finalman l te lanse yon kolabo, epi l te di bon n ap pran nèg ki kapab yo nan vil la. E vrèman vre, mwen menm m se yon nèg kòmsi ki toujou kòmsi an atant, men m pa renmen patisipe sou nenpòt pwojè, epi lè kòmsi misye fè pa de pwojè a, e se yon nèg k ap goumen anpil nan endistri an tou, so m te jije nesesè pou m te patisipe sou pwojè a. E m pa vin fè pèsonalite, men gen yon atis, gen yon atis ki vin fè konprann ke lè l vin tande m sou pwojè a, paske lè l tande yon premye nèg, li di a sa l mèt al rerape. Lè l tande yon dezyèm nèg, li di sa l mèt al rerape. Men lè l pral tande bèt la sou pwojè a, kounye a la, misye pral jije kòmsi swa pou l ta fè retire l sou pwojè a. Mwen m pa vin pale dirèkteman de sa, men sa vrèman mal paske yon moun se moral ki fò w. Men sa misye, sa eleman an pral pran kòm pwoblèm nan, se li menm ki yon ti jan parèt biza. Kote misye pral di ke Reno Flow te di l mal pase nan pwogram. Poutèt sa, l lènmi Reno Flow. Ò, lè nou wè nan lari, l toujou salye m, mwen m toujou salye l. Ayiti, m panse pa gen okenn rezon pou misye ta di ke nou lènmi. Ebyen, lè misye fin tande pati pa m nan, epi l estime ke yo fè l anpil mal paske non sèlman l t ap gentan di men sa l fè sesi, men sa l fè sela, men l potko tande bèt la, jan m sot di nou an ankò. Paske se Bondye ki bay talan. Kèlkeswa jan tankou, epi gon lòt bagay m pral di ankò. Mwen menm, keseswa nan nivo entèlèktyèl, nan nivo espirityalite m, diskou m pap menm, pap janm menm ak diskou nèg sa yo. Paske yo menm yo agoch, mwen m adwat. Bon, ki fè ke pa gen okenn jan ou ta ka, kòmsi m ta ka di w, depase m sou yon trak. Kèlkeswa ou ta rele tout lwa nan tèt ou, so anyway, Reno Flow a pòte bò ap toujou ret Reno Flow a pòte bò. E kèlkeswa tout sa nou fè, keseswa nou parèt nan medya, swa pou n enpeche woule m oubyen pou n enpeche fè yon seri de bagay, baz, limyè ap toujou rete limyè. So, mwen menm men sa m anvi di fanatik mwen yo. E kòm nou pa pale souvan, m anvi di nou ke non sèlman ke sa pa fè m mal, petèt anpil fwa nèg la konn endekse w jis kòmsi l bezwen fè non l site. Mwen m pa wè l nan sans sa. E pou m fini, pou m fini, e nou gen anpil pwojè k ap vini, m gen yon mizik ki rele Men Mèt Vil la k ap vini ak tout videyo, ke se Lens Production k ap fè videyo a pou mwen. E dayè nou konnen PDG a se manadjè m, petèt si n gen moun ki pa t konnen sa, fanatik ki pa t konnen sa, ke se manadjè m, ke nou gen anpil lòt gwo pwojè. Nou ka wè ke se dènye tan gen feyton, gen tout yon seri de bagay ke nou patisipe. Nou gen yon feyton sou YouTube la la k ap bay anpil danje ki rele Fanm Engra. So, bagay yo anpil, bagay yo anpil, men m ap tounen di sa ankò, yon moun ki gen talan pa gen okenn jan ou ka fèmen l. M renmen nou anpil, tchaw a la pwochèn.